Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Tout le monde, tout le monde, tout le monde sait. Se pa menm bagay. Tout le monde, tout le monde. Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné. Li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Si se premye fwa ou tonbe anba paj sa, souple abone, pataje, like and subscribe. Lè w fini, al gade tout videyo yo pou mwen. Sijè pou jodi an, poukisa gason depi yo separe avè w, menm si ou gen pitit avè yo, menm si yo te avè w pou yon decade, 10 an, you know, tout responsabilite yo pèdi. Depi yo gen lòt fanm, yo pa konnen si ou egziste, si pitit nou yo egziste, yo jis ale. Ann nou pale jodi, ann nou pale de sijè a. Tande, imajine ou fè tout tan sa avè moun sa, ok? E nou gen timoun jan l ye a. Èske ou ka imajine, chak fwa li wè timoun yo, l ap sonje echèk yo, l ap sonje tout mizè l te pase. Si moun sa te fè w mal nan divòs lan, psychologically, l ap panse ke l ap fè w tris, ok? L ap fè w tris chak lè li wè w. L ap panse ke li pa jamè twò bon pou ou, li se yon opsyon pou ou, li p ap vle, you know, kòm mwen yon opsyon, ebyen, chèche yon lòt moun pou ka, you know, okipe timoun yo. L ap evite emosyon sa, li p ap vle adrese sa. Sa se opinyon pa m, ok? E ou menm, ki opinyon pa w? Nimewo 2, moun sa toujou santi tristès lan, ok? Tristè, tristès, however you say, moun sa toujou, bagay la toujou fè l mal, ok? Li poko geri, ok? E paske li poko geri an, e li poko konnen jan pou l ka trete tristès lan, anpil tan, yo vire nan fè kòlè, paske se yon jan pou yo ka gen kontwòl sou emosyon. Ou konprann sa? Kòlè sa vin fè yo santi ke yo gen anpil pwisans, ok? Yo an kontwòl, yo ka fè sa yo vle, sa yo pi pito. Yeah, paske, ou konprann? Y ap chache yon jan pou yo ka fè w tris. Twazyèmman, li santi ke li echwe, ok? Li santi ke li echwe. E chak wè li pral wè timoun yo, li pral yon reminder, li pral fè l panse ke li, kote li pran echèk yo, kote ke li echwe. So, tan pou l ta travay sou sa, li pito chache yon lòt jan. So, si m te konn wè w, m p ap wè w ankò. Si m te konn pase tan avè timoun yo, m p ap pase tan avè timoun yo ankò, paske chak lè m wè timoun yo, li fè m sonje ke I failed. Ou konprann? Mwen pran echwe. M pa successful nan maryaj mwen. So, m p ap successful avè ap pran swen timoun yo tou. So, m pito bay sa vag. Katriyèm bagay la, yo rantre nan yon nouvo relasyon. Pou yo evite emosyon, yo rantre nan yon nouvo relasyon. Ok, ou pa premye moun k ap divòse, ou pa dènye moun k ap divòse, sa pa yon rezon pou pa okipe pitit ou. Men nan tèt yo, yo poko deal avè emosyon an. So pou yo menm, se yon escape li ye, ok? Se yon avoidance li ye pou yo. So lè yo rantre nan nouvo relasyon an, yo poko gen echèk. So sa vle di si m pa, yo vin panse, oh, kòm mwen pa te jwi dènye relasyon an, kounye a m pral jwi relasyon sa, nouvo relasyon sa. Sa vle di, si yo te yon move papa nan dènye relasyon an, kounye a la, si yo gen pitit avè nouvo relasyon an, yo pral yon bon papa, paske yo pa vle pran menm echèk yo te pran nan dènye relasyon an, yo pa vle echwe nan sa. So therefore, yo pral fè bagay yo diferan. Se nouvo fanm nan k ap benefisye, men sa se opinyon pa m, sa se jan m wè l. Of course, diferan sitiyasyon pou diferan moun, men anpil fwa nan kominote nou an, se konsa m wè l. Paske ale nan anpil reyinyon, e lè w wè moun yo ap pale, y ap diskite, epi tou wè, wow, e pa la pou ta ye, se nan yon ofis sikològ pou ta ye, pou ta vrèman diskite sa, paske bagay sa yo ap afekte timoun nan psychologically. Se konsa m wè l. Anyways, guys, mwen li lè pou m ale. Pa bliye pou ka abone, pataje, like and subscribe. E m ap wè nou nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Wow, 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 wow. Oh my God. Gadon bote, trè nice. Gadon bote, trè nice. Si moun wè moumou, mwen renmen moumou anpil. Wow. Mwen santi m konfòtab lè m mete moumou, m p ap fè anyen, m p ap regle anyen. Anyways, guys, ann nou pale de sa. Ann nou unbox yon bwat makiyaj ki soti sou TikTok Shop la. TikTok Shop! TikTok Shop! Wow! Si w poko follow mwen sou TikTok, souple, al follow paj mwen an kounya la. Epi tou, al shopping sou TikTok Shop mwen an. Bagay mwen, mwen mete sou shop mwen, se bagay ki bèl bagay, byen bagay, bagay ki classy, bagay ki di, wow, mwen rive, mwen vini, ann ale. So, al sou paj mwen an, ok? The Daphne. Ok? Anyways, mwen fè yon demann sou TikTok Shop. Mwen mande yon bwat makiyaj, epi tou yo voye l pou mwen. Lè yo voye l, m konnen se yon bagay ki t ap vini tou piti, wi. Mwen pa te kwè se gwosè sa bagay sa t ap ye non. But, mwen renmen l, li genyen 180 koulè an total, ok? Eyeshadow pou zye, ok? You can put in your eye, ou ka mete nan je w, ok? Pou ka fè je w. M pa fè l avè bwòs mwen an, paske m just t ap ouvri l deyò an, pou m te ka eseye l, pou m te ka wè jan l ye. But, mwen renmen l. Timoun, si n ap chèche pou makiyaj, mwen garanti nou ke nou p ap pèdi lajan nou. Èske w ka imajine? M pa menm fè anyen vrèman, m jis kenbe l. Wow! Epi tou m mete l, m jis ap jwe avè l. E gade kòman l parèt. Anyways, guys, si w bezwen youn, al order pa w la. Pa bliye pou kòmante, like and share. M ap wè nou ankò. Bye!